kanmenm anndan la, bon, se ke anndan an vade, pa gen. Pa gen vi? Pa gen vi anndan, bon, pa gen, bon, pa gen moun rete, bon, ti bagay ki konn vann, pa gen ti bagay ki vann ankò, bon, tout moun yo deplase. Yo ta fè nou konnen ata menm dlo a yo ta koupe, yo ta anpeche dlo pa antre nan vilaj la. Èske ou kapab konfime enfòmasyon sa pou nou? Bon, dlo pa antre. Pa gen k antre anndan. Dabò pa gen komès, pa gen anyen. Vle di pa gen vi anndan. Pa gen vi, pa gen vi. Paske pou soti rantre, pou ta, pandan se tan bagay yo te bon, pou te ka antre yon ti dlo, ou pa kapab. Pou te antre a bagay yo pa kapab. Gen boutik ki la pou gen diri yo pa ka achte diri. Paske se konsa bagay yo ye, bon. Alafen, n ap soti pou nou wè si fòs de lòd yo ka ba nou yon kout pous, paske. Vwala, nou toujou nan espas Bisantenè la, e nou nan antre Vilaj de Dye, nou ka konstate anfas mwen la gen yon blende, la m sakrifye vi m la, si y ap tire sou blende a, mwen menm m kapab pran bal. E nou ka konstate anfas nou la gen yon blende ki ap vini ankò, e sa fè 2 blende. E pakè a, nou konnen pakè a ankò, gen yon blende bò pakè a, e bò palè de jistis. E nou wè sa, se moun ki ap antre nan Vilaj de Dye, ki ap antre al pran zafè yo, ki ap kite Vilaj de Dye. An nou share live lan, pataje live lan. E nou egzakteman nan antre Vilaj de Dye an la. Sa, men antre Vilaj de Dye an. Pou moun ki ap swiv nou la, pou moun ki ap swiv Tele Pam, nou nan antre Vilaj de Dye. Gen yon blende ki ap rive jwenn nou la. Bò Teyat Nasyonal la ankò, gen yon lòt blende ankò. Nou ka konstate. An nou share live lan, pataje live lan. Vwala. Blende yo, nou ka konstate blende yo la, e ki ap travèse la. Blende yo k ap fè va e vyen nan. K ap fè va e vyen, ta sanble gen gwo dispozisyon ki pran, e pou yo antre nan Vilaj de Dye nan moman n ap pale la. Talè konsa nou pral oblije kite espas la paske nou nan zòn kote nou ye la nou sible. Depi mesye yo ap tire sou cha blende yo, nou menm nou deja viktim. Nou deja viktim depi nou depi nou menm nou y ap tire sou mesye yo, nou menm nou deja viktim. Nou sou plas, Tele Pam sou plas, an nou share live lan, share live lan yon fason pou kapab gen yon ide kòman sa ye, nou ka konstate se yon zòn ki abandone, konplètman abandone. Men ni. Yon zòn ki konplètman abandone, nou ka konstate la. E zòn sa a nou konnen ki se rantre sid lan, rantre sid lan ki se boulva Truman nan Bisantnè. E nou kapab remake la pou nou wè ke se yon zòn ki nètman abandone, ki sal, li sal, alò se yon kote tankou moun pa rete, alò se konsa sa ye. Nan boulva Truman nan Bisantnè. Alò la nou kapab gade nou wè yon blende ki kanpe nan nan plizyè pami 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 tout rantre Vilaj de Dye genyen. Alò nan antre sa nou remake yon blende e n ap avanse pi devan pou nou kapab fè w wè kòman sa ye. Alò jan ke n ap konstate l genyen biznis nan zòn nan oto parts e bank bòlèt tou sa. E. Travèse ap pa osi pase nou la, ou kapab gade la. Se imèje ke nou pral fè pou nou janbe. Ok. Vwala, se konsa Bisantnè ye. Nou travèse, nou egzakteman o sant nan boulva Truman Bisantnè. E nou kapab gade. Blende a ki ap deplase. Blende a ki ap deplase, ki ap kite e antre Vilaj de Dye a. E nou ka konstate blende a ki ap kite antre Vilaj de Dye a. Nou wè 2 moun ki ap kite Vilaj de Dye la. E ki ap bote la, yo kite afè yo. Yo ap kite Vilaj de Dye. Se konsa sa ye la. Ebyen se konsa sitiyasyon an prezante, n ap raple w nou nan rantre Vilaj de Dye a, se la nou ye. Sa vle di nou konnen anndan vilaj la gen moun. Nou egzakteman nan antre Vilaj de Dye. Pou moun ki konn antre Vilaj de Dye, se la nou egzakteman ye la. Nou nan antre a la. Vwala, nou ka konstate antre blende, e antre vilaj lan, men antre vilaj lan. Men ni. Sa se rantre Vilaj de Dye n ap gade la. Sèlman ou kapab gade yon machin ki san vit ki nan rantre vilaj la. Nou menm sa se pa chak grenn fanm ayisyèn la nou. Sa ta fè. Alò, n ap mande w pou pataje live la, pataje live la, fè zanmi w, fanmi w wè kòman sa ye nan Bisantnè. Fè zanmi w, fanmi w wè. Kòman sa ye nan Bisantnè. Ebyen se sa, mèsi chak grenn Anaël Duplo, m ta swete Tout sa yo, boulva Ritoumàn, ban n fon, ann fè yon fon koudèy mennen. Nan riyèl Ti Site, boulva Ritoumàn pou moun ki konn kote sa yo trè byen. E nan poto a n ap gade la, tout sa, sa se tou bal ki nan poto an. Wi, bal, men tou bal yo. Ki nan poto an. Men yo, tou bal. Men yo, sèl tele pa m ki fè l konsa. Sèl tele pa m ki moutre w li konsa, anpil tou bal ladan l. E sa se yon bank bòlèt ki abandone. Yo te mande 72 è pou moun Vilaj de Dye kite Vilaj de Dye. Alò jodi an, jodi lendi an, alò nou rive nan 72 è sa a ke minis jistis lan te bay la. Alò n ap gade la, nou wè anpil moun ki ap bwote, k ap kite espas la. Gen moun ki di yo arive kite sa yo genyen e yo soti de men vid. Men gen moun tou ki pran risk, pran ti sa yo genyen pou yo kapab soti. Malgre gen anpil ladan yo tou ki pa. Vwala, n ap mande a chak grenn zanmi k ap swiv nou la, an nou share live lan. Wi, alò ou menm k ap swiv la, sa fè fanmi w wè kòman peyi Dayiti leve, kòman boulva Ritomòn Bisantnè leve, kòman popilasyon Vilaj de Dye ap kite Vilaj de Dye, e aprè 72 è, e mesye Lucmane Delille ki se minis jistis peyi an te bay pou moun sa yo menm yo kite espas lan. Alò fè fanmi w, zanmi w wè kòman sa ye. Alò Tele pa m li menm li la sou boulva Ritroman nan pou li fè w viv kòman sa ap dewoule, pou li kapab pote imaj lan pou ou, fè w verifye e aktyalite ki genyen nan peyi an. Alò nou egzakteman nan boulva Ritroman Bisantnè, n ap avanse pou nou kapab fè w viv kòman espas sa ye li menm. Alò n ap avanse. E nou kapab di w se yon zòn ki nètman izole. Ki izole, moun pa ret ladan l. Alò gen biwo leta ki la, gen biwo edh ki la. E biwo leta sa yo, yo menm, yo fèmen pòt yo akoz de jan sitiyasyon an ye. Alò nou kapab di espas la, li se yon espas ki nètman abandone. Alò nou kapab wè kantite salte ke boulva Ritroman li genyen. Malgre wout la fèt, malgre wout la fèt, men dèske moun pa frekante l, espas la li an karantèn, sa kreye anpil salte nan espas la. E n ap avanse pou nou ka fè w viv kòman sa ye, ou menm k ap swiv li, fè fanmi w, zanmi w wè live sa, kòman Ayiti ye, pataje l ansanm avèk yo, e fè yo pataje l avèk lòt fanmi yo, yo menm pou yo kapab wè kòman sa ye nan Boulva Ritroman Bisantnè, zòn Vilaj Dedye. Alò nou menm nou la pou n fè w viv kòman sa ye. Vwala nou toujou nan antre Vilaj de Dye an. An nou share live la. M pap pataje non, m ap mande nou pataje l. Pataje l. E nou nan antre vilaj la ankò. E antre vilaj la gen plizyè antre. Nou sot konstate plizyè blende la ki sot ap flannen sou Bisantnè an nan boulva Ritroman nan. E nou ka konstate la, e nan antre vilaj la ki blanch, nou wè ki konplètman moun yo abandone kay yo, e se blende yo sèlman nou kapab di ki ap viv nan boulva Ritroman nan. Alò fòk mwen di nou byen, e nan espas sa ki se boulva Ritroman Bisantnè, se nou menm sèlman kòm jounalis ki nan espas sa avèk moun k ap pran afè yo, k ap kite Vilaj de Dye, k ap sòti. Moun sa yo menm yo jis travèse, yo travèse epi yo kite espas la. Men nou menm nou la, nou nan espas la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye, kijan sa ap dewoule aktyèlman la nan espas Boulva Ritroman Bisantnè. Nou kapab di Boulva Ritroman Bisantnè, li se rantre sid la, rantre sid lan, la ki mennen anpil kote, ki mennen anpil kote nan vil pwovens yo. E zòn sa li menm ki barikade pa lapolis, ki barikade pa lapolis, e machin, moto, moun pa fè, pa frekante espas sa. Alò gen zòn senkyèm avni, senkyèm avni se la e machin yo yo menm yo pase sa ki kreye anpil blokis zòn Matisan, Fontamara e lapolis li menm. Alò minis jistis peyi an, mesye Lucmane Delille, li te bay 72 zè pou moun yo yo menm yo kite espas la, pou yo te kite espas lan. E alò se sa ke nou wè moun yo y ap fè la, y ap kite espas Vilaj de Dye, y ap kite zòn Vilaj de Dye pou yo kapab E nou wè, nou yon dam k ap vin la, l ap vini avèk chay sou tèt. Nou pral fè yon ti pale ansanm avè l pou nou konnen. Nou pral fè yon ti pale ansanm avè l. Vilaj de Dye. Ala. Konsa sa ye la, nou pral fè yon ti pale ansanm avè l. Bonjou cheri, kòman w ye? Nou ap kite vilaj la, pa vre? E lapolis mande nou kite vilaj oubyen se mesye yo ki di nou kite? Lapolis ki di nou kite. Men èske w deja gen kote pou w ale? Mwen? Wi. M pral dòmi kay yon moun annatandan si m gen lajan pou m ka fèmen kay. E nan fèm kay ou te ye anndan an? Men nou wè pou kont ou, èske pa gen lòt moun fanmi w ki rete oubyen yo pa vle ale, oubyen se sèl ou ki deside kite zòn nan ou menm? Non, m pa gen fanmi bò isi a non, mwen mwen Tigwav. E sèl mwen menm avèk yon dam ki te nan yon kay, dam nan boute. E li m pral jwenn. Kijan sa, èske lè w ap sòti yo, yo pa ba w pwoblèm, yo pa enpeche w? Non, sa k anndan la yo pa enpeche, e sa lòt bò yo. An donk lè w di sa lòt bò, ki se kisa? Lè di m. Sa vle di pou antre mesye ki bò? Ki bò isi la yo? An pale de mesye polisye yo? Non, lòt mesye yo, polisye yo pa fè. Ou pale de gwoup Baz Pilat. Baz Pilat. Mesye anndan vilaj yo lòt. Ok, gwoup ki bay devan bò teyat la pa vle kite nou sòti, men gwoup ki bay nan zòn sa kite nou sòti alèz. Wi, li kite nou sòti. Sa vle di la, èske w prè pou tounen nan vilaj la ankò? Non. Malgre leta ta pwòp te anndan, ou pa prè pou tounen ankò? Sèl si ta vin gen yon bagay, m pa konnen. Dakò, se kisa w ta swete menm? M ta swete pou vilaj la ta vin bon jan l te ye a. Men depi konbyen tan w ap viv nan Vilaj de Dye? A mwen menm, prèske, m vin, lè m te nan vilaj, m te nan vilaj an 2004, apre sa m vin soti. M ale Tigwav, apre sa m te vin fè pitit, 2009 m te la. Men m pa t estat la. Tankou estat, tanzantan m konn al Kafou fè kay. Lè bagay yo te cho, m te anlè, apre sa m vin desann m wè li pa bon pou mwen. Direksyon ki bò w ap pran la finalman la? Mwen menm? Wi. Anndan la m prale. Ah, ok. Dakò, mèsi, se te yon plezi. Ok, mèsi. Dakò. Alò, vwala, e se konsa sa ye. E vwala. Lè gen yon espas, yo mete kanntenè, yo barikade l, e pou moun pa travèse l, yo te di yo ap barikade l, y ap mete mi, e pou, m kapab di, pou yo pa wè vilaj lan menm, pou yo pa wè Bisantnè a menm, ta sanble gen, e sa yo fè, e gen yon moun nou wè k ap kite vilaj la toujou, ann fon ti pale avè yo. Se sa? Nou pral fon verifye pou nou wè kote gen kanntenè yo, ta sanble gen kanntenè, se enfòmasyon sa nou rive jwenn. Sa pa gen lechwa non. Foure pye l ye. Alò, e jan n ap konstate l la, pa gen wout ditou. Se foure pye nou nan dlo pou n travèse, pou nou kapab nan labou, pou nou kapab fè w wè kòman sa ye, pou nou ka pote imaj lan ba ou. Alò, sa se kote n sot foure pye nou la pou n travèse, pou nou kapab pote imaj lan ba ou jan li ye a. Alò, n ap travèse la, n ap avanse pou nou kapab fè w wè kòman boulva Aritomòn ye, kòman l leve maten an la aprè 72 è ke minis jistis la li menm li te bay pou aprè 72 è ke minis jistis la te bay li pou popilasyon Vilaj de Dye kite Vilaj de Dye. Alò, se konsa boulva Itoman Bisantnè ye aprè 72 è ke minis jistis la ki se mesye Lucmane Delille te bay pou popilasyon Vilaj de Dye kite Vilaj de Dye. Alò li menm pou l kapab mennen yon operasyon anndan an. Alò nou la, nou pral fè w viv kòman sa ye e zòn pakè e zòn ministè de la jistis kòman sa ye. Alò nou remake yon blende ki kanpe, ki kanpe e nan zòn bò pakè a li menm ki ap sekirize espas la. 20 pousan. Ebyen, se youn nan ra biznis ki ka fonksyone sou depi ke nou kòmanse filme. La nou resi wè bagay sa ki se kote yo repare machin, kote yo vann pyès machin tou. La pèfeksyon Machine Shop, ebyen se la li menm La Perfection Machine Shop, se li menm k ap fonksyone sou Bisantnè a la. Depi lè nou kòmanse, se sa kwa. Ebyen, depi ke nou te rantre, nou menm, sa ke nou te konstate. Alò, depi lè nou antre nan boulva Rétro-Mòn Bisantnè la, alò sa se premye, se sèlman biznis la nou wè ki ap fonksyone la. Se yon garaj, se yon garaj, nou wè ke li ap fonksyone, li gen moun ladann. Alò, nou menm n ap avanse la, pou nou kapab fè w viv kòman sa ye, kijan sa ap dewoule la nan boulva Rétro-Mòn Bisantnè. Alò, la, n ap gade la, nou wè yon blende, yon blende ki kanpe devan pakè a li menm, e ki ap sekirize espas la. Ok, sa pou n ajoute tou, 72 èdtan ki deja rive, 72 èdtan ki deja rive, e yo di blende, nèg ki nan blende yo, di moun ki ap soti nan vilaj yo, yo ba yo ti rès jounen, yo ba yo ti rès jounen an, e pou yo kapab evakye, kite espas la, kite Vilaj de Dye. E yon fason pou yo mennen operasyon yo, pou moun pa viktim nan Vilaj de Dye. Èske se moun toujou ki ap kite Vilaj de Dye? Ta sanble se moun ki ap kite Vilaj de Dye. Vwala, moun ki ap kite Vilaj de Dye. Moun ki ap kite Vilaj de Dye, nou ka konstate, moun sa yo ki ap bote, e ki ap travèse kite espas la. La nou egzakteman bò pakè a, e bò palè jistis, e anba lavil. Moun ki konnen palè jistis trè byen, bò pakè a, pakè Pòtoprens, se la nou ye la, nou egzakteman la. E n ap fè w viv kòman sa ye, nou ka konstate yon dlo tou, anpil fatra devan pakè a. E n kapab di ke se yon espas ki nètman izole. Gen, m kapab di nan boulva Rétro-Mòn, ou jwenn ministè de la Wi. Wi. Alò nan espas sa ki se boulva Rétro-Mòn Bisantnè, ladan nou jwenn pakè, e pakè se palè de la jistis, epi teyat nasyonal, gen biwo EDH tou ki la. Alò n kapab di biwo leta sa yo, yo nètman izole, yo fèmen pòt yo akoz de band ame e ki ap bay anpil pwoblèm nan espas lan. Vwala, antre pakè a la, sa se antre. Alò n ap gade antre pakè a la. Antre pakè a, n ap gade l la ki li trè sal, li trè sal, ay fatra ki nan antre pakè a. Alò sa tou esplike ke pakè li nètman abandone. Alò n ap gade la, alò sa tou moutre ke palè jistis ladann ou jwenn pakè, la li nètman abandone. Alò imaj sa ki devan espas la, li tou esplike w tout bagay, ke moun pa frekante l, machin pa pase. Alò sa, li tou esplike w kòman sa ye. Alò n ap avanse la pou nou ka fè w viv. Kòman sa ye, wi. E n ap mande chak grenn zanmi yo si yo renmen travay la. Nan plas moun ki pou ta frekante devan an. Nou wè sa k ap frekante l. Nou wè sa, m pa bezwen di l. M pa bezwen di l. Nou wè sa k ap frekante Nou wè sa k ap frekante l. Zòn palè jistis. Nou wè zòn palè jistis la, nou wè sa ki ap frekante l. Olye se moun nou wè ki ap frekante l. Nou ka konstate sa k ap frekante l pou le moman la. E n ap mande a chak grenn zanmi k ap swiv Tele Pam nan moman, an nou share live lan, pataje live lan, e al abòne avèk paj Facebook lan tou, Tele Pam, al abòne avèk paj Facebook lan, Tele Pam, e paj YouTube lan, Radio Tele Pam pou kapab gen tout dènye enfòmasyon. Talè konsa pral gen manifestasyon, nou ta dwe fon kout pye nan manifestasyon an pou nou moutre w kòman manifestasyon an ye. E s'il le faut tou, nan operasyon ki ap fèt anndan vilaj lan la, e nou ta fon kout pye pou nou moutre w kòman operasyon an ye, kijan sa ye. Èske gen bandi y ap mare, èske yo mare bandi, èske yo pran bandi, èske tou lapolis viktim de yon gwo operasyon ki pral fèt talè konsa nan Vilaj de Dye. Alò Tele Pam la. Nou sou plas, nou sou plas pou nou fè w viv, pou nou fè w gon ide kòman e kijan sa ap dewoule nan moman nou ap pale la. Wi, alò se konsa sa ye la. Alò n ap avanse, nou yon blende kanpe devan, yon blende ki nan espas la. Alò nou gentan, konbyen blende ki gentan wè la? Nou ka konte sou dwèt nou 5. Alò gen 5 blende nan espas la, k ap sekirize espas la. Wè 5 blende ki nan espas la yo menm. E ki ap sekirize espas la. Alò la, nou te nan ri Chareron, nou te wè barikad la ki genyen. Alò la, nou nan boulva Harry Truman toujou. Sa se lòt barikad ki genyen toujou. Alò nou kapab di zòn Teyat Nasyonal, gen yon ran separatè yo mete pou fè barikad. Epi nou rive egzakteman zòn Pakè, nou yon lòt ran separatè yo mete pou yo kapab fè barikad epi ri Charewon. Alò nou kapab di nan 3 rantre sa yo ki genyen an, alò la yo menm yo nètman barikade, yo nètman barikade, machin pa frekante l, motosiklèt pa fè l, se moun ki nan Vilaj de Dye k ap bwote sèlman ki fè espas la avèk nou menm ki jounalis ki sòti, ki antre pou n kapab fè w viv kòman sa ye nan boulva Ritroman nan Bisantenè. Alò n ap gade la, la se barikad ki genyen nan espas la, e barikad ki genyen. Nan espas la, alò se konsa sa ye. Vwala, nou konnen lapolis, mesye ki nan cha blende yo bay, m kapab di, yo bay moun ki ap sòti nan Vilaj de Dye, moun ki deja ap bwote, moun nou wè ki ap bwote yo, yo deja ba yo, yo di yo, yo ba yo ti rès jounen. Se sa moun yo di nou, mesye cha blende yo di yo ba yo ti rès jounen an, pou yo kapab fin bwote, pou yo kapab evakye avèk aktivite yo, pou yo kapab fè operasyon yo, pou yo kapab al opere, men ni cha blende a la, nou ka konstate cha blende a ki nan kwen pakè a la, nan kwen palè de jistis lan la. E nou menm nou sou plas, Tele Pam sou plas pou fè w gon ide kòman e kijan sa ap dewoule. E la, nou toujou nan lari an la, n ap moutre w kòman sa ye. Nan pi ba pakè a, nou ka konstate gen machin ki ap fonksyone, moto ki ap fonksyone, ki ap travèse wout lan. Nou ka konstate kòman sa ye, men se grenn grenn machin, grenn grenn moto. Se pa jan sa konn ye sou boulva Ritman nan, lè konn gen anbouteyaj, blokis, se pa sa nou twouve. Men la, nou ap fon kout pye la pou n al wè kòman sa ye, ta sanble genyen kanntrenè ke yo barikade pi ba. Lè yo kòmanse ap met kanntrenè pou bouche, m kapab di Vilaj de Dye an. Vwala, sa se yon antrepriz ki deja fèmen pòt li la, yon restoran. Restoran sa, nou menm ki konnen ki se yon gwo restoran, ladann genyen minis ki te konn manje ladann. Alò nou pa fè piblisite, alò se youn nan gwo restoran ki genyen, li menm li fèmen pòt li. Alò fòk nou di, grenn machin nou wè ki ap sikile nan boulva Ritroman la, alò se deyò barikad la, deyò barikad la. Alò pi ba, pi ba ministè de la jistis lan, alò nou kite espas kote yo barikade an. Alò deyò barikad la, alò la gen machin ki, kèk grenn machin nou wè ki ap frekante espas la. Men lè w antre anndan kote yo barikade a, pa gen machin, pa gen moto, e menm moun pou jwenn, li pe parèt difisil, apa de moun k ap soti anndan Vilaj de Dye, ki ap bwote yo menm, avèk nou menm jounalis ki la. Vwala, vwala, fò m di moun yo tou, silvouplè, m ap mande nou yon sèvis. An nou al abòne avèk paj Tele Pam nan sou Facebook, abòne avèk paj Tele Pam nan. E tou, pataje live lan. E nan yon ti tan ankò, nou pral nan yon manifestasyon, nou pral montre w manifestasyon ki te anonse pou jodi a, se manifestasyon polis, non, se polisye 29 èm e 30 èm pwomosyon yo ki pa touche, ki pral fè gwo manifestasyon pou jodi a. E tou, nou ta dwe fon kout pye tou, retounen pou nou wè kòman sa ye, èske dispozisyon nou wè k pran yo, èske yo toujou respekte, èske tou, èske tou gen gwo operasyon ki ap fèt vre, èske se pa yon blòf mesye yo fè, èske se pa yon presyon yo bay pou moun anndan Vilaj de Dye kite Vilaj de Dye, jiskaprezan nou pa konnen. Men, a nenpòt moman nou ka retounen pou nou vin fè w wè kòman sa ye, pa nenpòt moman, fò nou ta retounen menm pou nou vin verifye èske se verite mesye yo ap mennen gwo operasyon nan Vilaj de Dye, èske se tout bon vre yo pral mare gang, nou pral verifye tou, èske gen moun, èske gen nan baz seksyon Goud la yo arete, èske tou lapolis viktim de mesye sa yo, paske nou konnen mesye sa yo avèk gwo zam ame nan men yo, gwo zam ame yo gen nan men yo, nou konn sa. Vwala, sa se kanntrenè yo, yo deja met la pou yo barikade wout la. Vwala, men kanntrenè yo. Vwala, men kanntrenè a, men kanntrenè yo, yo mete la nan espas lan la. Men yon lòt konntenè pi ba ankò, yo pral barikade wout lan. N ap swiv Tele Pam an dirèk. An dirèk la depi zòn, m kapab di tou pre primati lan la, nou tou pre primati lan. Nou ka konstate nan espas sa la konn genyen plizyè oto Pax, nou wè yo deja fèmen pòt yo. Anba ponp sa la, nou ponp, nou wè plizyè blende, e pa plizyè blende, nou wè yon blende anba l la, deja ap genlè pran esans la. Nou wè gen yon blende tou ki ap franchi limit pou ale bò primati lan la. Se konsa nou wè sitiyasyon an prezante o nivo de anba lavil la la. Nou anba lavil la. N ap mande a chak grenn zanmi, an nou share live lan mezanmi. Share live lan, m pa mande nou plis. Si m ka fè sakrifis sa la, m ka vini nan espas la la, m ka met tèt mwen an danje e vi m an danje pou m moutre nou e pou m ba nou enfòmasyon, fòk nou menm ka ban m love lan tou. Fòk nou ka satisfè m tou. Fòk si m mande nou yon pataj, fòk nou ka pataje l. Fòk si m mande nou like paj lan, fòk nou ka pa abandone m. Fòk nou ka like paj lan pou nou ka gen tout dènye enfòmasyon avèk nouvèl yo. Tout sa k ap pase, nou menm ki ap frekante zòn nan, nou ka konstate, men ni blende yo, nou ka konstate sou dwèt nou 6 blende ki nan boulva Harry Truman nan, nan Bicentenaire. E 6 blende ki nan Harry Truman nan, boulva Harry Truman nan, ki deja ap fè sikilasyon, ki ap moute desann, moute desann, e nou konstate 6 blende. Sa, nou pa konn kisa ki pral pase talè. Gwo operasyon pral fèt. Gwo operasyon pral fèt talè konsa. Men nou menm nou la, n ap moutre w kòman blende yo ye, nou moutre w plizyè blende. Nou moutre w yo, e konsa l ye, nou menm, konsa Tele Pam ye, e pou moun ki ap sòti, ki konn ap sòti nan, m kapab di, ri Pave, bò bank brh la, nou ka konstate moun ki ap fè wout la, avyasyon la, nou nan kafou avyasyon la. La nou egzakteman nan kafou avyasyon, pou moun ki konn kafou avyasyon trè byen. Lontan yo te konn vin ranje machin la. Nou nan kafou avyasyon an. Vwala, se dosye n ap swiv an dirèk avèk Tele Pam. Vwala, nou egzakteman nan ri dè Kazèn, nou ap monte la, ri dè Kazèn. E nou konnen anpil pyès machin ap vann nan zòn sa, nan espas sa la. Nou wè deja moun yo deja mete ouvè otopak yo, machin yo deja la, yo vin ranje machin ki vin ranje kafou aviyasyon, machin tou ki vin ranje, nou kapab di nan ri dè Kazèn nan la ki vin achte pyès pou vann e pou revann tou. Nou konstate anpil moun deja nan ri sa, nan ri dè Kazèn, deja ap evakye avèk aktivite yo. Mete kach nen sou li. L ap bare kamera. Non. Konsa. Vwala, e nou nan ri dè Kazèn. Ri dè Kazèn nou menm, nou wè aktivite ladann ap dewoule nòmal. Kote anpil moun ap vann pyès machin. E gen mesye motosiklèt yo menm ki ap asire transpò. Alò, Se konsa sa ye la. N ap avanse pou nou kapab fè w viv kòman sa ye nan peyi Dayiti. Alò, ou menm k ap swiv live sa, n ap mande w pou pataje l, abòne, fè zanmi w wè kòman peyi Dayiti leve. Se ki estasyon radyo sa? Zenith? Tele pa m. Yo! Wi, m ka pale depi nou vle. Ou pa pale? Alò la nou nan rue des Casernes, rue des Casernes n ap moute la, n ap wè aktivite yo menm, yo ap dewoule nòmal nan rue des Casernes. E machin, transpò, e an komen, e prive, tout sa yo y ap dewoule, y ap fonksyone nòmal. Mesye, m pa renmen lè n ap fè m parèt la non tande. Moun k ap pote sèlman. Alò, tout sa ap dewoule nòmal nan ri, nan ri. Alò, se yon imaj ki nètman diferan avèk kote n soti nan Bisantnè. Imaj ki nètman diferan. Alò, fòk mwen di nou ke Bisantnè li menm an swa, se te yon espas ki te gen plis aktivite ke nan ri sa ke n ap pase la, ki se ri dè Kazèn. Te gen anpil aktivite ladan l. E ou jwenn machin ki prale nan diferant pwovens yo. E yo menm, yo te konn toujou nan Bisantnè chak jou. Y ap rasire transpò an komen. Men nou kapab di, depi plizyè tan la, Bisantnè li menm, li se yon zòn ki nètman izole. Alò la nou nan ri dè Kazèn. N ap gade la ri dè Kazèn, machin k ap moute e nou kapab di e gen plizyè nan kamyonèt ki pase la, nou ap gade. Yo menm yo pa respekte distans sosyal la. Yo menm 1 mèt 50 yo mande an nan machin nan, e yo pa mande l, yo pa respekte l. N ap avanse la pou nou ka fè w viv kòman sa ye la. Kòman sa ye. Alò nou kite, nou kite Richard Héron, nou tonbe Bisantnè, de Bisantnè, nou tonbe nan ri. Vwala nou toujou an dirèk la nan ri dè Kazèn. N ap di mèsi a chak grenn zanmi ki t ap swiv Tele Pam nan moman e ki t ap gade nou la. Mèsi a chak grenn zanmi ki te pran tan l, san l e tout fidelite l pou l te kapab gade nou, te kapab gade kòman Vilaj de Dye te ye, antre vilaj lan, Bisantnè. Nou toujou nan ri dè Kazèn nou ap monte la. Mèsi a chak grenn zanmi ki te pataje live lan, ki te kòmante. Malgre pwoblèm entènèt te yon ti jan kraze nou, entènèt la t ap bay pwoblèm. Men sa pa t anpeche pou nou te toujou sou plas, pou nou te rete sou plas, pou nou te montre w kòman sa ye. N ap ba w randevou a 10 è, 10 è nan manifestasyon ke yo te anonse polisye 29 vyèm e 30 yèm pwomosyon pou pa touche yo. N ap ba w randevou tou pandan jounen, o kou de la jounen, e si ta gen evolisyon o nivo de Vilaj de Dye, èske gen bandi yo, èske y ap pran nan bandi yo? Paske nan gwo operasyon ke yo pral mennen, èske y ap pran nan bandi yo? Èske tou lapolis ap viktim? La se yon match ki pral jwe la, nou pa konnen jiska prezan kiyès k ap genyen, kiyès k ap viktim, men nou menm nou pral sou plas pou nou fè w gon ide. La, m di mèsi a chak grenn zanmi ki t ap swiv nou la. E la nou pral nan ri Channmas la, nou pral pase nan ri Channmas. Moun ki konnen ri Channmas la anba lavil la, nou pral pase nan ri Channmas. La, m kapab di nou nan do Palè Nasyonal, pou moun ki konn Palè Nasyonal trè byen, men ni, nou egzakteman nan do Palè Nasyonal. Men ni, nou wè wout la barikade. Travay nan wout. Yo pral mete asfalt ladan l. Wè machin pa frekante l, se sèl moto ki gen aksè a espas sa. Ala men ni ri Channmas. E la pou desann pral bò Penitansye Nasyonal Dayiti. Ala si nou renmen travay Telepam ap fè a, share live lan, pataje live lan e si nou renmen travay Telepam ap fè a, share live lan, pataje l, abòne avèk nou tou. Share live lan, abòne avèk nou. Alò kote aktyalite a ye, Telepam la pou l fè w verifye sa k ap fèt la, pou l fè w viv kòman sa ap dewoule. Alò se konsa sa ye. Alò la nou egzakteman nan Rue de la Réunion, nou nan Rue de la Réunion la. Alò nou wè ke gen yon travay k ap fèt la, wout la, yo menm, wout la ki ap fèt. Egzakteman nan rue de la Réunion. Alò nou menm n ap avanse la, n ap avanse pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Kòman sa ye, n ap avanse. Ou menm k ap swiv live sa, n ap mande w pou pataje li, fè zanmi w, fanmi w. Wè kòman sa ye anndan peyi Dayiti. Alò nou kapab konstate la gen anpil pousyè, anpil pousyè nan wout la, paske wout la li menm li an konstriksyon la. Sa kreye anpil pousyè. E egzakteman nan rue de la Réunion. Nou egzakteman nan rue de la Réunion, n ap avanse pou n kapab fè w viv kòman sa ye nan lari Pòtoprens. Alò nou te soti nan ri Chareron e pou maten an nou tonbe nan Bicentenaire. De Bicentenaire nou tonbe nan rue des Casernes. De rue des Casernes nou tonbe mentnan nan rue de la Réunion pou nou kapab fè w viv kòman sa ye aktyèlman la nan peyi Dayiti. Alò, Telepam se je w, zòrèy ou pou kapab fè w viv kòman sa ye anndan peyi Dayiti. Ou menm ki nan nenpòt peyi ou ye a. Toujou nan rue de la Réunion. N ap avanse. 954. Mwen wè yon mesaj 10%. Alò nou konnen jodi an gen yon manifestasyon ke lapolis 29èm 30èm pwomosyon lapolis la yo menm jodi an yo genyen yon manifestasyon ke yo menm yo lanse e yo gen yon manifestasyon ke yo lanse paske yo pa touche. Yo gen 8 mwa, 8 mwa depi ke yo pa touche, yo menm yo ki deside foule beton an jodi an. Pou yo kapab mande leta ayisyen, mande pou yo kapab touche 8 mwa ayere salè ke yo dwe yo. E polisye yo menm nou konnen lapli, lapli yo la. E granm maten, leswa, yo la, solèy cho, yo la. Alò, yo menm ki ap fè yon travay òpè anndan peyi an. Alò, yo menm, yo di yo pa ka gen 8 mwa y ap travay, yo gen 8 mwa depi ke yo menm yo pa touche. Jodi an, yo deside foule sòl la. Alò, nou menm nou la, nou pral fè w viv kòman sa ye nan manifestasyon an jodi an. Alò, ou menm ki ap swiv Tele Pam, n ap mande w pou pataje live la, fè zanmi w, fanmi w swiv Tele Pam pou yo kapab swiv tout aktyalite ki genyen nan peyi an. Alò, Tele Pam se je w, se zòrèy ou pou kapab fè w viv kòman sa ye anndan peyi Dayiti. E Alò nou menm, n ap avanse la. N ap avanse, nou prale nan ri Oswald Durand, n ap apwoche ri Oswald Durand, ladann nou konnen e se la ke stad Sylvio Cator, e sèl grenn stad peyi an genyen, se la li chita. Ki se stad Sylvio Cator li menm nan ri Oswald Durand. N ap avanse la. E pou nou kapab fè w viv kòman sa ye nan ri Oswald Durand pou 27 avril 2020 an. Alò n ap avanse. Alò se konsa sa ye. Alò la, nou toujou nan rue de la Réunion. Rue de la Réunion ki pral mennen nou nan rue Oswald Durand. E rue de la Réunion an pral fini la. Li pral fini la. E pou nou kapab fè w viv kòman sa ye anndan peyi Dayiti pou maten 27 avril 2020 an. Ou menm k ap swiv live sa, n ap mande w pou pataje li, pataje li, fè fanmi w, zanmi w. W ap pale? Sa w ap di? Fè fanmi w, zanmi w wè kòman sa ye anndan peyi Dayiti. Vwala. Alò la nou nan ri Oswald Durand. Nou nan ri Oswald Durand. Ok. Vwala. Nou nan ri Oswald Durand la, vwala. Alò la n ap gade nou wè stad Sylvio Cator. Li menm ki se sèl grenn stad peyi Dayiti li menm li genyen. E li chita nan ri Oswald Durand. Alò nou menm nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Ok, gen timoun ki bezwen pale ansanm avè nou. Ah, nou gon jèn jan ki vle pale ansanm avè nou sou Tele Pam. E Kòman w ye? Ou la? Ou anvi di yon bagay de peyi a? Ale non, di nou, sa w panse de peyi a? Peyi a gen kowona, m ta vle pou kowona ale, pou kowona ale. Pou pa gen manifestasyon. E pandan yo mande pou tout timoun ret lakay yo, kisa w fè ou menm? Pandan yo mande pou tout timoun ret lakay yo, nou konnen ke ou ta sipoze lekòl jodi lendi an. Pandan yo mande timoun ret lakay yo, menm kisa w fè pandan tan ou ret lakay ou a? Lakay mwen menm. Kisa w fè? Ou dòmi. E ki dwa sa fè? Ou pa ta renmen pou lekòl la reouvè? Pou ka al lekòl. Lè nou te gen tire nan zòn Bisantnè anba, sa pa konn fè kè w sote? Ou pa konn fè dezòd? Ok, si ta gen yon mesaj w ap voye bay Jojo ta renmen peyi l, ki mesaj ou t ap voye? M ta vle pou peyi a chanje. Ok, mèsi. Ok. Vwala, e se konsa sa ye. E timoun yo menm ki t ap bay avi yo sou sitiyasyon peyi an, yo menm, yo, nou konnen ke jodi lendi an, ki te sipoze lekòl yo menm, ki te sipoze lekòl, men jan e o nivo de sante, jan kowona ap ravaje mond lan, yo menm, e nan tout peyi, e timoun yo yo menm yo chita lakay yo, pa gen lekòl, pa gen lekòl. Li mil, li mil. Ok, fò n di tou Francine, stasyon an, stasyon ki ale Miragwàn, Leyogàn, Petyonvil, Klèsin, Petyonvil yo, se la ke yo estasyone yo. Machin yo, machin yo se la yo estasyone yo, e yon fason yo kite, yo te kite espas, m kapab di w, Kafou Pòtay Leyogàn nan, se la mentnan yo vin estasyone yo. Men pou maten an, nou te konstate gen machin ki ap chaje nan Kafou an, machin ki prale estasyon Gonayiv, ki prale Petyonvil, ki prale Kafou, Miragwàn e Maryani, nou te konstate yo nan Kafou Pòtay Leyogàn pou maten an. Men otrefwa, semèn dènyè, nou te ka konstate te gen plis anbouteyaj la nan lari an, te gen plis anbouteyaj nan ri Oswald Durand, paske se la plis machin te chaje. Men pou le moman, gen kèk grenn machin ki chaje la, e kèk grenn machin chaje nan Kafou e Pòtay Leyogàn nan anba, e la yo chaje. Men nou pa konnen talè konsa kòman sitiyasyon an pral ye, èske tout moun pral kouri kite aktivite yo, èske tou machin yo pral kite espas la ankò, paske nou konnen gen gwo operasyon ki pral fèt nan kèlke zè ankò. Tele pa m ta sipoze sou plas, ta sipoze prezan pou l fè w gou ide kòman sa ye. N ap mande w abòne avèk paj Facebook la e paj YouTube la. E paj Facebook la Tele Pam, abòne avèk nou. Pa mande w plis ke yon abòne, e yon jèm. Epi tou, mwen menm m ap moutre w kisa k Tele Pam nan, m ap fè w viv imaj yo, m ap ba w imaj yo, whatever kote l ye, malgre m kapab di kout bal ap chante, malgre moun ap mouri, sa p ap anpeche m, mwen menm, pou m al fè w wè kòman e kijan sa ap dewoule. Talè konsa, pral gen gwo operasyon, nou konnen gwo operasyon sa ki anonse nan Vilaj de Dye, jodi a deja fè 3 jou, 72 è tan ki deja fini. Mesye ki nan cha blende yo ta sanble ap di moun ki ap bote yo, yo ba yo ti rès jounen an, yo voye mesaj bay moun ki anndan ki poko vle sòti tou, yo ba yo ti rès jounen an pou yo kite espas la, pou yo kite, m kapab di, Vilaj de Dye. Men nou menm, n ap sou plas pou n fè w gon ide kòman sa ye, èske yo ap mare bandi oubyen tou èske tou lapolis ap viktim de bandi ki nan Vilaj de Dye. Wè, vwala, e nou egzakteman anfas se sou komisarya Pòtay lan, e anfas sou komisarya Pòtay la, e nou nan kafou an, antre ri Disant e ri Oswald Durand. Alò la nou konnen e semèn pase a te gen anpil, anpil anbouteyaj akoz de Pòtay Leyogàn li menm ki te gen anpil difikilte. E la nou kapab di se diferan paske lavi reprann zòn Pòtay Leyogàn. Alò la nou devan egzakteman sou komisarya, nou devan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan la. Nou devan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan, n ap desann. Alò, fòk mwen di nou byen ke jodi a nou fè sentiwon an. Alò, fòk mwen di nou, jodi a nou fè sentiwon an. E nou te nan ri Chareron. Nou te nan ri Chareron. Apre nou, ri Chareron mennen nou zòn boulva Ritroman Bisantnè, de Bicentenaire. Alò la, n ap gade. De cha la. Pandan youn ap sòti, youn ap antre. Alò se konsa sa fèt. Alò yo pa kite anba vid menm. Non. Nou te konstate, nou te wè 6 cha blende o nivo de boulva Ritroman nan. Nou wè gen youn ki ap desann trè rapid la. Nou wè gen youn ki ap desann trè rapid la. Èske gen yon evolisyon? Nou pa konnen oubyen èske se ranfò li pral pote? Men. Nou wè egzakteman direksyon l pran an pa lòt ke direksyon Remak, remak ke mwen fè, maten an m pa t wè polisye la nan espas la. M pa t wè yo, men kounya m wè polisye yo menm, yo la, yo ap fasilite transpò an. Alò la, alò la nou te nan ri Charewon. Nou tounen nan ri Charewon. Nou tounen nan ri Charewon. Alò fòk mwen di nou, pa rapò a maten an nou kapab di nou jwenn plis machin, gen plis machann, gen plis aktivite o nivo de Pòtay Leyogàn. Nou kapab di sa. Alò nou pa konnen si toutalè tout bagay yo pral vire, men nou menm nou la. Depi gen evolisyon pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou kote ou ye an. Alò se konsa. Alò e fòk mwen di nou, nou menm ki t ap swiv live la talè an, moun ke nou te wè ki te atè an, li poko leve. Alò nou pa konn depi kilè l mouri, men li fè 9 è 13 la, li toujou atè a, li menm. Toujou atè a. Fòk mwen di nou ke bèt gentan manje yon pati nan li menm. Alò se konsa sitiyasyon ye anndan peyi Dayiti. Alò la n ap gade pou n wè machin ki prale an pwovens yo, yo menm yo la. Menm yo la e alò tout moun ap mennen aktivite yo la. Tout moun ap mennen aktivite yo. Vwala, se konsa sa ye. Fò viv aktyalite anndan peyi an. Se devwa nou pou n pote enfòmasyon pou ou kote w ye an, kote w ye, n ap pèmèt ou viv li an tan reyèl. Li p ap modifye, n ap lage l konsa, jan l ye a. Alò ou menm k ap swiv live sa, n ap mande w pou pataje li, fè zanmi w, fanmi w al swiv Tele pa m. Abòne avèk nou. Abòne avèk nou. Alò se konsa sa ye. Alò egzakteman nan ri Oswald Durand. Nan ri Oswald Durand n ap moute. Alò nou te nou kòmanse nan ri Charewon, ri Charewon li te mennen nou nan e boulva Richmond Bisantnè. Aprè de boulva Richmond Bisantnè, alò nou tonbe nan ri dè Kazèn e ri dè Kazèn li menm ki mennen nou nan ri Oswald Durand. Non, ri de la Réunion dabò, li mennen nou nan ri de la Réunion, e ri de la Réunion, e ri de la Réunion mennen nou nan ri Oswald Durand. E ri Oswald Durand, li menm, ki al depoze nou ankò nan ri Charewon. Alò, jodi an nou fè sentiwon an. Nou te ba w imaj la kòman sa ye. Alò, o nivo de Vilaj de Dye, zòn Bisantnè, nou te wè l, nou wè moun yo yo menm ki ap kite espas la. E tousuit aprè, Mèt Lucmane Delille ki se ministè de la jistis li menm ki te mande pou tout moun kite espas Vilaj de Dye an. Alò nou wè anpil moun yo menm y ap bwote, y ap kite espas la. Alò se la, alò la nou nan ri Chandmas. Tou prè Nirvana. Ya. Bon, pou moun ki ap mande kote match la ye, match la poko kòmanse. E nou vin fon ti poze nou la. Talè konsa, yo bay ti tan pou moun yo sòti e kite espas la, paske nou te wè plizyè moun ki t ap bote, ki t ap bote kite Vilaj de Dye. Yo, mesye cha blende ki nan cha blende yo te di moun ki ap antre anndan, di moun yo ba yo ti rès tan okou de lajounen an pou yo sòti kite espas la. Paske 72 èdtan ekoule, e yo pral pase a laksyon nan yon ti tan ki pa twò long ankò. Men nou menm, n ap mande w abòne avèk nou. Abòne avèk nou silvouplè. An ka ou bagay la ta kòmanse, operasyon ta kòmanse, n ap tou dwat desann nan Bisantenè lan pou n a montre w kòman sa ye. Èske yo arete bandi? Èske tou mesye cha blende yo viktim? Paske se yon trè bèl match, se yon trè bèl match ke nou pral swiv la antre lapolis e baz 5 segond nèg Vilaj de Dye yo. Nou pa konn kiyès k ap viktim, men nou konnen mesye Vilaj de Dye yo avèk gwo zam e nou konnen tou mesye polis yo, yo san pitye, yo san pitye pou bandi. Nou pa konn kijan match la pral fini. Men jiskaprezan nou menm, nou pral sou plas pou nou fè w gon ide kòman e kijan sa ye pou o nivo de Vilaj de Dye. Nou pa bezwen pè zanmi m. Ou pa bezwen pè zanmi m, n ap montre w imaj yo, pa bezwen pè. N ap montre w imaj, malgre kout bal ap chante, moun ap mouri, zam ap chante patou, katouch ap tire pasi pala, n ap prezan pou n montre w kòman sa ye. N ap prezan, sa ka rive n gendwa pa ka rive nan espas lan. Sa ka rive n pa ka rive nan espas lan, oubyen sa gendwa fèt dèyè do nou. Sa gendwa fèt dèyè do nou san n pa atann yo fè sa, yo antre oubyen yo gendwa fè yon blòf tou, sa pa fèt ankò. Men nou menm n ap montre w kòman e kijan sa ye o nivo de Vilaj de Dye. Mèsi a chak grenn zanmi ki t ap swiv Tele pa m. Mèsi a chak zanmi ki t ap swiv Tele pa m nan moman an. Kontinye abòne avèk nou. Toujou abòne avèk nou, toujou swiv nou chak lè nou live. Toujou pataje live yo. Se te yon plezi pou m te sèvi nou. Tele pa m te nan lari an, te Bisantnè antre Vilaj de Dye pou n te montre w kòman sa ye. E n te konstate yon mò nan ri Charewon an. E yo poko leve kò a jiskaprezan. Mèsi, nou kontan te ansanm avè w. Mèsi a chak grenn zanmi ki t ap montre nou, ki t ap montre nou, ki te ba nou tan yo, pasyans yo, ki te ap gade ansanm avèk nou. E pou moun ki ap di manti yo, bon m soti, m soti nan antre Vilaj de Dye mezanmi. M sot anfas cha blende a. Pa vre? Si yo t ap tire sou cha blende a, mwen menm m t ap viktim. M sot moutre nou, nou pa ka di m manti, m p ap moutre nou talè konsa si gen imaj, si yo arete bandi, m p ap moutre nou si yo arete bandi. Si ke genyen, m ka di polis yo k viktim, cha blende yo viktim, fòk m ka moutre nou l tou. Mèsi. Kanta mwen menm, n ap kwaze m aprè nan yon ti tan ki pa twò long ankò. M ale. Mèsi.